Mwen pa gen sa kòm abitid pou m pran vi prive m pou m mete l sou rezo sosyo. M pa konn fè sa. E sa k fè gen zanmi m ki te di m pa fè sa. M ap mande yo eskiz paske m ap fè l. On fi ki ban mwen yon kout pitit, m ap avili l. Paske gen yon imilyasyon moun ba ou, sitou lè lòt moun konn sa. Ou pa ka kenbe l pou li, ou oblije fè moun nan viv sa ou menm ou te viv la. On timoun mwen sitèlman renmen, on timoun mwen sitèlman abitye avèk li. Eskize m wi, e pa bagay ki gade nou non men gen gason ka santi sa mwen menm m santi a. M pa t la, m antre, pa t gen kouran nan kay la, nou pa gen invètè. M pa t konn si fi a te la. M fin ouvè pòt la, m pa konn kote l te kanpe, l te kache. M annik fin louvri pòt la, epi li ban m kout pitit la, la m. Jiskaprezan epòl m ap fè m mal. Tout la m ap fè m mal. E menm timoun nan li menm tou, li gen yon gwo konkonm ki leve bò tèt li la kote li menm li frape avè m nan. E nan zen w te vini. Kounye a w gentan chita la w ap tann tripotay.